yon pwojè wout ki ap fèt e sòti Kafou Lanmò pou rive devan dwàn nan. Men jiskaprezan nou wè gen aksidan k ap fèt nan wout la. Kòman w konprann sa? Bon, e nou pwofite okazyon pou nou salye chak zanmi ki pral gade videyo sa a. E nou ka remake gen yon trelè la ki fè yon aksidan la. E la nou nan Kafou Altènatif, nan Wanament. Monchè fò m di w, 2 zan de sela, vil la vin pa bon ditou, ditou, ditou. Pa gen wout, fatra. Depi w ap antre nan vil la, e fatra k di w bonjou, pa te janm gen sa yo nan vil la. E gen yon pwojè wout mèt la. E apoutan li ta dwe rive Wanament non, men vin genyen moun Fò Libète malgre non yo pa te ekri nan papye a, yo pote, yo pete kòken, yo ba yo wout la. M pa gen pwoblèm, se dwa yo y ap revandike. Men Wanament nan eta l ye la a, gade kannal mèt la. Yon kannal 2 pye ou pa ka rantre ladan. E sa vin fè, a chak fwa ke yo fè wout la, ou konnen asfalt la li menm, li pa fonksyone avèk dlo. Depi kanal yo pa fèt, menm si yo ta vini fè al fè sa a, se kòve li ye. Se sa ki fè ke n ap mande otorite, avan ke wout la rive, fè kanal yo. Paske ak ti kanal sa, wè w pa wè la, sa pi laj toujou. Si w ta desann pi ba bò Batinèt la, w ap wè yon ti kounouk bay, sèl yon pye w ka rantre ladan. Sa pa kanal mèt la, yon gran wout nasyonal kote ka di moun ap soti an Repiblik Dominikèn, tout machin, inik vwa wi mèt la pou ale si w vle rantre Pòtoprens, kèlkeswa kote w vle rantre nan vil la. Yo, vil la vrèman pa bon nan eta, ou ka remake, se akoz de wout la ki twò piti, ou wè trelè a menm vire, li pa ka vire nòmal, ki fè ke l al tonbe kote w wè l tonbe a. Jodi w ap pale de wout, ey! Jodi w ap pale de, w ap pale de wout la, w ap pale de ki pwoblèm kiraj ki genyen nan kano yo. Men èske w panse gen ase de mwayen pou otorite yo menm ta fè yon dilijans pou yo fè kiraj nan Wanament? Frè m, mwen m se nèg Wanament, jan m ap di sa. Wanament gen dwàn, Wanament gen ODEVI, Wanament gen yon pakèt enstitisyon k ap fonksyone, k ap bay kòb. Wanament pa ka nan eta li a. Wanament pa gen pwoblèm lajan. Wanament pa ka gen pwoblèm lajan pou travay pou Wanament. Se ke nèg yo fè kòb yo, tout kòb yo, nèg yo al ap pran ba yo Pòtoprens. Nèg boule yo Pòtoprens. E vil la rete sal, vil la rete yo. Franchman m pa konnen kote. Lontan m te fyè m te di m se nèg Wanament wi men. Kounye a m pa pou di sou nèg m se nèg Wanament. Paske lè nèg la di kiyè Wanament. W ap rive bò Michel la, se yon pil patat di bonjou. Devan Altènativ la, wout nasyonal, yon pil patat di bonjou. Ou gen ti rivyè la ankò, se yon pil patat. Yo, so malgre e gen yon nouvo katèl ki monte, men franchman, e majistra Jose poko satisfè ditou, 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 ditou. M pa di w pa bon non, paske m pa la pou jije travay w ap fè yo. Men, reflechi byen pou wè, avan w te vini, kòman sa te ye, pandan w la, kijan sa ye. Pa vin voye monte pou pèsonn. Jodi a nou konnen gen delege a ki te di konsa gen kòb ki debloke epi yo te kapab fè plas Wanament lan. Jodi a nou wè nan ki eta plas la ye, sa sa di pou ou? Monchè, kòb debloke m pa ka di nan men kiyès kòb la ye. Si kòb la debloke, li pa nan pòch mwen. Petèt, m pa konn si li nan men delege a, men mèt la plis pase 5 an Wanament pa gen plas. Plis pase 5 an wi. Wanament pa gen plas. Yon gran vil tankou Wanament. Yon mesaj pou tout otorite ki gen nan Wanament yo. Mesaj pou tout otorite yo, mesye pran egzanp. M bat bravo pou otorite Fò Libète yo. Fò Libète 2 zan de sela mesye. Wa imajine Wanament ki gen yon pakèt medya, Wanament ki gen yon pakèt gwo otorite. Se Fò Libète w ap wè danse kanaval. Se Fò Libète nèg ap pran yon wout avèk bèf. Apre tout danje ki gen sou wout la, pou al danse kanaval, yon gran vil konsa pa ka resevwa menm yon kanaval. So, m pa p ba w manti. Pou ou menm, sa k fè, sa k fè Wanament pa t fè kanaval ane a? Bon, m pa konnen. Jiskaprezan, majistra pa di si l jwenn kòb, si l pa jwenn kòb. Men sèlman 2 zan de sela, se Fò Libète nèg danse. Nou kite vil la, nèg danse Fò Libète. Mesye otorite Wanament yo, silvouplè mesye, se vre n ap rich nan dwàn nan, se vre depi Kodevi an nou ap fonksyone, depi dwàn nan nou ap fonksyone, Wanament mèt kraze, men konnen ke yon jou la jou, konnen ke yon jou la jou, lajenès reveye nou. Vil nou te gen avan e pa li sa. Vil nou te gen avan e pa li sa. Mwen se la m grandi e la m fèt. M pa t janm viv yon Wanament nan eta l ye la. E de jou an jou sa ap vin pi mal. Mèsi. Mèsi mesye.